Se kesyon sa a anpil moun ap poze m. Èske si m rive Meksik, paspò m fini, èske m ap jwenn posiblite kote m kapab renouvle paspò m? Ebyen ret gade videyo sa a mwen pral reponn ou kesyon sa a. Nou tout konnen deja paspò se pi gwo dokiman nan mond lan. Ou bezwen yon viza fòk ou gen yon paspò. W ap vwayaje fòk ou gen yon paspò. Men nou menm Ayisyen, pafwa menm an Ayiti nou konn kouche yon paspò, li difisil pou n jwenn li. M pa bezwen di w pou yon moun k ap viv andeyò peyi Dayiti. Ou menm k ap gade videyo sa a, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè l. Ou menm tou ki potko like paj sa a, pa neglije fè sa. Sou paj sa a, w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. Objektif mwen sou paj sa a se enfòme w de tout sa ke ou pa t konnen. Ou menm ki bezwen enfòmasyon, ou kapab ekri m lèt fè w plezi. Depi m wè mesaj lan, m ap fè w repons. Si toutfwa ke ou wè m pa fè w repons, se paske mwen pa ko wè mesaj la. Depi m wè mesaj lan, m ap fè w repons kanmenm. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisner Delcis, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Avan ke m kòmanse videyo a, m ap envite w ou menm ki renmen travay sa, ki ta renmen ban m sipò w, kòman w kapab fè sa? Pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisner Delcis, gade kèlke videyo epi abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne, asire w ke w peze ti klòch notifikasyon an. Nenpòt lè m lage yon videyo, videyo sa a li pral jwenn ou otomatikman. Se sèl fason w kapab ede m fè travay la. Se kesyon sa a anpil moun toujou ap poze m. Èske si m rive Meksik, paspò m fini? Èske m ap jwenn posiblite kote m kapab renouvle paspò m? M ap di wi. Depi w rive isit lan, paspò w fini, w ap jwenn kote ou kapab renouvle paspò w. Yonn nan avantaj ki genyen, ou pa bezwen soti isit lan Tijuana pou ale jis nan kapital Meksiko pou al renouvle paspò w. E nou tout konnen deja, anbasad la se Meksiko li ye. Ebyen avantaj sa a nou jwenn li isit la. Si m ap pran egzanp de yon moun k ap viv Brezil. Pa egzanp, yon moun k ap viv Brezil, si toutfwa ke paspò fini se nan yon gwo tèt chaje ou ye. Ou ka gen pwoblèm an Ayiti ou bezwen vwayaje akoz paspò ka fè ou pa ka vwayaje. Pa egzanp, pou w jwenn yon fòmilè pou w ranpli pou w al depoze yon paspò se yon pwoblèm. E lè ou fin depoze paspò sa a pou w jwenn li, gen paspò ki konn ap pran 1 an, 2 zan, mèt paspò sa yo pa kapab jwenn li. Men isit lan avantaj sa a, nou jwenn li isit lan. Pa egzanp, alepòk 2018, lè yon moun ou kouche yon paspò isit lan, paspò sa a ou kapab jwenn li sou 3 mwa, 4 mwa. Malgre kounye a li vin on ti jan difisil, kounye a w ap jwenn li sou on 5 mwa, 6 mwa, men w ap jwenn li kanmenm. Men li gon gran diferans pa rapò yon moun ki kouche yon paspò o Brezil. Yon moun ki kouche yon paspò o Brezil k ap pran 1 an, 2 zan, isit lan nou pa pran tout tan sa a. Nou tout konnen deja anbasad la se Meksiko li ye. Men si w ap pale de kominote ayisyen o Meksik, w ap pale de vil Tijuana. Se la kominote ayisyen an ye. Pa egzanp, si w bezwen manje yon ti mayi moulen, se la w ap jwenn li. Si w bezwen manje yon ti pwa kongo, se la w ap jwenn li. Ou bezwen bwè yon ti byè peyi, se la w ap jwenn li. Ou bezwen yon ti kola kouwòn, se isit lan w ap jwenn li. Ou bezwen yon ti pitimi, se la ke w ap jwenn li. Paske si w ap pale de kominote ayisyen o Meksik, se la ke li ye, nan vil Tijuana. Ayisyen sa yo te kòmanse etabli yo isit la nan vil Tijuana nan ane 2016. Aprè tout gwo depòtasyon ki te fin fèt Ozetazini, Ayisyen sa yo te an difikilte kote yo te kapab antre Ozetazini. Ebyen, gouvènman meksiken an te bay Ayisyen sa yo opòtinite kote yo te kapab imigre yo isit lan nan vil Tijuana. Aprè tout chita pale ki te fin genyen ant otorite yo avèk anbasad ayisyen an, ebyen anbasad ayisyen an li menm li te oblije vin mete yon reprezantan l nan vil Tijuana an sèvis kominote ayisyen an k ap viv isit lan. Lè m di w yo mete yon reprezantan an sèvis kominote a, se pa lè yon Ayisyen mouri, se pa lè yon Ayisyen te lopital, se pa de sa m ap pale avè w ditou. Pa egzanp, si toutfwa ke paspò fini, ou bezwen al kouche paspò w, la w ap jwenn yon kote ou kapab al kouche paspò w san okenn pwoblèm. Si toutfwa ke ou bezwen fè yon maryaj, la ou gen yon kote pou al fè pwosesis maryaj ou. Si toutfwa ke ou bezwen lòt dokiman toujou, ou gon kote ou kapab al mande enfòmasyon, la ou jwenn sa isit lan. Pa egzanp, o Brezil, se yon peyi ki chaje Ayisyen. Men w ap jwenn 50 pousan nan Ayisyen k ap viv o Brezil ap viv São Paulo. Vrèman kominote ayisyen an ki kote l ap viv se São Paulo. Si w bezwen yon bon pwodui ayisyen kote w ap jwenn li, se São Paulo. Men poukisa anbasad la pa mete yon reprezantan l nan São Paulo lè yon Ayisyen bezwen kouche yon paspò, pou l al depoze paspò sa a san okenn pwoblèm? Yo pa bezwen ap voye yon fòmilè ba li pou l al ranpli yon fòmilè lè pou l jwenn paspò sa a pou l ap pran 1 an, 2 zan li pa ka jwenn paspò sa a. Si anbasad la se li menm ki reprezante Ayisyen yo, ebyen li sipoze mete l an sèvis kominote ayisyen an. Pa egzanp, yon Ayisyen ka gen yon moun ki gen yon pwoblèm ann Ayiti, li bezwen vwayaje, li gen kòb nan men l, pwoblèm paspò ka fè l pa ka vwayaje. Ebyen pou moun k ap mande m enfòmasyon e si yo rive isit lan Meksik, èske yo p ap gen difikilte pou yo renouvle paspò yo? M ap di nou non, ou p ap gen okenn difikilte pou renouvle paspò ou. Se tout enfòmasyon mwen te gen pou ou jodi an. Ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w pou gade videyo sa a, ou menm tou ki deja abone avèk chanèl sa a, m ap di w mèsi anpil. Ou menm ki poko abone, pa neglije fè sa. Sou chanèl sa a, w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. Ok mèsi tout moun, ke Bondye beni nou, a la pwochèn.